traiciona, lo acusa, lo. Tout moun, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou. Jodi a nou pral pale w de 69. Nan moman n ap pale avè w la, 69 nan gwo pwoblèm kote leta sezi tout byen 69 te posede yo. Vrè non 69 se Daniel Hernandez. Gen anpil moun ki konnen 69 kòm Tekashi. Nou kapab di w anviwon 69 aje de 28 an. Tout sa nou konnen 69 te posede yo kote leta sezi yo. Get down in the car, one time give it up, bust it open. Èske n te konnen tout gwo mak bijou 69 te konn achte yo? Nou pral di w men pou ki rezon leta sezi tout bijou sa yo. Gen de seri de bijou 69 te konn ap achte ki te konn koute dè milyon de dola. Never gonna address nothing. Y'all believe what y'all wanna believe. Majorite atis 69 te konn ap featuring avèk yo tankou Anuel. Men vrè rezon ki fè 69 pa t ka touche nan tout mizik yo ke l te gen dwa dotè yo. Li te annafè avèk yon sistèm ki rele IRS. IRS nan kisa l vle di? Se Internal Revenue Service. IRS la kisa l ye? Se yon sistèm ki menm jan avèk DGI. Depi ok w ap travay fòk ou peye taks sou nenpòt sa w ap fè a. Menm lè w t ap fè 50 dola pa è, 20 dola pa è, men l se yon obligasyon pou w peye taks. Si ke w pa peye taks, kote ke leta te envesti nan 69 anpil, men 69 pa t janm enkyete si ke l t ap fè milyon, men la yo vin rive a, depi ane 2022, 2023, jiska ane 2025, men leta vin oblije sezi tout sa 69 te posede yo, paske 69 vin ap fè milyon, men l bliye si l te rantre nan sistèm sa, se pou vrè rezon kote leta pral sezi tout byen 69 te posede. Nan videyo sa, pa ezite like videyo a, pataje, abòne, like, kòmante, n ap pote plis detay pou ou.